Se yon demach de solidarite sitwayèn e de solidarite kominotè nou ap entwodui nou e douvan laprès nan peyi Dayiti pou nou kapab eksprime senpati nou e kondoleyans nou ak fanmi, zanmi e alye jèn fanm ak jèn gason ki pèdi lavi yo nan yon kondisyon trajik e regretab kote ke pa gen yon sèvis e de kontwòl de kalite nan yon lye istorik ki se yon patrimwàn entèjenerasyonèl. Jan jèn fanm ak jèn gason yo viktim lan, dram sa se yon dram ki dwe entèpele konsyans sosyete a. E n ap pwofite pou n di devan jounalis nan peyi Dayiti ke dram sa li pa sèlman konsène fanmiy viktim yo, men li konsène tout kominote a, tout peyi a e tout depatman an. Jan jèn yo viktim lan, li mande refleksyon avèk anpil rekil, paske depi gon kote genyen rasanbleman, ka genyen nenpòt bagay ki rive, e se sa k fè li nan responsablite moun k ap dirije, kit se o nivo kominal, kit se o nivo depatmantal, kit se o nivo nasyonal, pou yo konnen ke la gestion d'un pays, la gestion d'un département, la gestion d'une commune, li pa ka fèt an deyò de mezi de prevansyon. Nou tout nou konnen ke Sitadèl Laferrière, sa ke li menm li reprezante an tèm de pòte istorik, s on lye, tankou nou sot di toutalè a, s on patrimwàn entèjenerasyonèl ki mande kontwòl, ki mande siveyans. Jan jèn yo viktim lan, nou sot di l talè, li dwe entèpele konsyans tout moun. E fòk Leta a, o nivo nasyonal, atravè lèzotorite o nivo dè kolektivite teritoryal, fòk genyen yon akonpanyeman ki bay a fanmi yo. E akonpanyeman sa li dwe dòd psikolojik, li dwe dòd moral, li dwe dòd finansye. E jèn ki viktim yo, Leta ta dwe bay yo de fineray nasyonal. Paske vi yon jèn, sa vle di anpil bagay. Chak lè yon jèn pèdi lavi li nan tèl sikonstans, se tankou se lespwa ak chanjman ki kraze lè n konnen ke se jenès ki potomitan peyi a, ki potomitan sosyete a. Donk nou menm kòm jounalis, kòm laprès, nou gen responsablite pou nou kapab entèwoje otorite yo, lèzotorite gouvènmantal kòm lèzotorite kominal sou mezi yo dwe pran pou akonpanye fanmi sa yo a. E n ap repete l, nou mande ke gen yon jesyon an tout ijans ki fèt pou pèmèt aske fanmi sinistre yo, yo kapab jwenn yon meyè ankadreman de la part des autorités de l'Etat. Mèsi. W ap mande ankadreman, men moun yo talè a la, yo te anlè a, menm prezans Leta yo pa t wè. W ap gade moun k ap desann avèk kadav sou tèt yo, se mèt kadav yo ki vin resevwa yo. Kòman w konprann sa? Si w ap fè Leta, w ap fè Leta. Paske lè w Leta, se tankou yon pè fanmi ke mwen mwen ye. Yon pè fanmi ki wè pitit li nan yon sitiyasyon difisil, obligatwaman pè fanmi sa l ap gen reyaksyon. Swa w gen Leta, swa w pa gen Leta. E jodi a n ap di nèg yo klè, sosyete a pa dwe rete jan l ye a. Lè pa egzanp ou gon pouvwa de reprezantasyon, pouvwa de reprezantasyon fòk ou fè an sòt ke ou kapab retounen l vè popilasyon an an tèm de sèvis, an tèm de pwoksimite. Tankou n sot di l toutalè a, sitiyasyon li katastwofik, lè fanmi lan li fin viktim pou l pa jwenn moun pou ki pale ansanm avèk li. Ò premye outi ke yon otorite li menm li gen se yon outi de kominikasyon. Fòk ou pale avèk popilasyon an. Donk sa ka rive ke e lè w planifye, ou pa ka planifye tout bagay. Men lè gon pwoblèm ki rive, se pa pwoblèm lan an li menm non, men se le konpòteman pa rapò o pwoblèm. Ou gen anpil fanmi ki an danje, ki bezwen asistans an ijans, se yon obligasyon ke pouvwa santral la, de konsè avèk lèzotorite kominal, yo kapab pwononse yo sou sitiyasyon fanmi sinistre yo. Prèske 24 èdtan depi dram sa pase, menm yon tweet pa fèt, anyen pa fèt, kòman w konprann sa? Bon, nèg yo p ap fè leta. E jodi a nou gon sosyete k ap efondre. E fòk la jenès ayisyèn, fòk la jenès o nivo di depatman di Nò, yo asime responsablite yo pou n jwenn yon lòt leta avèk konpozisyon fanm ak gason ki nasyonalis, ki rejyonalis, ki depatmantalis, ki konnen ke jesyon yon peyi dwe fèt avèk popilasyon an e pou popilasyon an. Kòman pou òganize, jan w di la, pou yo kapab òganize yon fineray nasyonal pou viktim yo, alòske paran tout viktim yo deja leve yo? Bon, Mò yo epapiye. Leta ap fè konsètasyon. Moun yo pa entwouvab. Leta ap fè konsètasyon, ap gen dè anons medyatik ki bay e pou pèmèt aske kapab gen yon dyalòg ant Leta avèk fanmi sinistre yo. Paske lè pa egzanp ou premye minis, lè pa egzanp ou majistra, Kèlkeswa tip de fonksyon ke ou okipe anndan sosyete a, ou pa okipe fonksyon an pou ou menm, ou okipe fonksyon an nan yon pèspektiv de sèvis. E apati di moman ou popilasyon bezwen sèvis la li pa ka jwenn li, ebyen otomatikman fòk ou kòmanse fè remiz an kesyon sou itilite ke ou menm ou genyen kòm otorite, kòm moun ki aple pou dirije pou la sosyete e o non de la sosyete. Èske nou konnen konbyen moun ki viktim anlè a? Bon, e tout done yo poko disponib, e sa k fè an ijans mwen deplase e vin jwenn nou di kote de mèri de Milo, e mwen pral fè yon kout pye nan lopital la pou e pèmèt aske nou kapab gen tout lè done, tout lè enfòmasyon posib dan le kad d'un meyè akonpagneman e sikolojik e moral e o fami dè sinistré.